Pe enpòt nan moman ke w gade videyo sa. Si se nan lajounen, m vle pou fè si ke w panse avèk sa m pral di a pandan tout jounen an. Si se nan aswè, fè si ke w medite sou li. Anpil fwa, sa w dwe ye a, se fen an w wè, ou pa wè pwosesis la. E se toujou nan pwosesis la nou gen tandans bay vag. Anpil fwa, Bondye oubyen inivè nan nenpòt sa w kwè a, se fen an l montre w. E fen an tèlman bèl, se li k fè w reve a. Men èske w konnen anndan fen sa, pou rive nan fen an, gon wout? E wout la, li rele pwosesis. Ou pap rive nan fen an si w pa pase nan wout la. Ou pap rive kote w dwe rive a. Ou pap moun ke w dwe ye a san w pa viv pwosesis la. E se nan pwosesis la gen kriye a. Se nan pwosesis la gen rele a. Se nan pwosesis la gen dekourajman, gen abandon an. Men m vle pou chak jou nan lavi w, ke w pran rèv sa mete l devan w. Pa gade wout la, men gade fen an. Paske fen an, se li k bi a. Fen an, se li k destinasyon. Ou pa vin pou mouri nan dezè. Ou gon kote w prale. Pe enpòt jan w kriye, pe enpòt jan w rele, m vle w mare ren w, m vle w leve pou w avanse. Mwen k ap di w sa, mwen konn sa sa vle di pwosesis. Mwen pase nan pwosesis e m poko fini nan pwosesis. Pa paske ou pa konn wè m ap kriye pou w panse m pa konn pwosesis yo. M konnen yo. E sèlman moun ki konn pwosesis la ka di w fen an pi bèl ke pwosesis la. Men w bezwen pwosesis la pou rive nan fen an. Kenbe la. Kenbe la. Gade fen an. Admire l. Ancheri l. Paske sa w pral ye a, li tèlman gran. Ou p ap bezwen di moun li, l ap fè bwi pou kont li. Ou p ap bezwen montre moun li. Ekla l ap parèt nan zye tout moun.